Senatè Guy Philippe, a ki santiman ou menm ki te fè 2004, ou jete Jean Bertrand Aristide, aprè sa yo pran pouvwa a nan men w. Ok, yo pran pouvwa a nan men w paske piske se ou menm ki te nan tèt avèk gwoup ame, depi gwoup ame a li menm li bay koudeta, pouvwa fèt pou nan men l. Men nèg sektè prive dè zafè yo, nèg yo fè yon kout mal taye, yo pran pouvwa a nan men w. Jounen jodi a la, men w debake aprè 6 an prizon Ozetazini, ou debake an chabral balistrad, ou di revolisyon. Èske se show off oubyen yon show medyatik oubyen revolisyon tout bon vre? Pèp la benyen konnen sa. Premyèman, m ap di w ke an 2004, te gen plizyè antite nan batay la. E mwen menm mwen respekte angajman mwen, lòt antite yo pa respekte angajman yo. Donk se pou nou klè sou sa, se pa yon kesyon de Guy Philippe sèlman, te gen plizyè antite, te gen gwoup 184, te gen etidyan, ou sonje, feu, Grafne, e te gen ansanm pati politik ki te nan opozisyon yo. Donk te gen plizyè antite. E mwen menm, sa pou m te fè, sa nou te konvni pou nou te fè nan rankont nou te genyen Sendomeng, m te respekte tout. Donk kounye a la, se yo pou ta poze kesyon poukisa e dè le premye mas, e yo te gentan al siyen yon akò tripatit avèk anbasad amerikèn e trayi tout sa nou te genyen, nou te met sou pye ansanm. E fò m raple nou tou te gen yon plan. Mwen tande moun ap di pa t gen plan, te gen yon plan. E plan an te diskite longman an Repiblik Dominikèn e aprè plizyè reyinyon. Donk se yo ki trayi. Mwen menm m pa trayi. M te bay mo m, Donk, si m konprann la, jan w ap pale a, yo te sèvi avè w. Non, pa gen moun ki ka sèvi avè m. Ann ale. Pa gen okenn moun ki ka sèvi avè m. M te fè sa pou m fè a paske m te kwè nan sa m te fè a, ansanm ak tout twoup mwen. Men nou te gen yon mo. Paske sa k t ap fèt la, se pou Ayiti l te ye. Li pa t janm yon bagay pèsonèl. E si nou raple nou, n a sonje m te di dès le départ ke m pa bezwen okenn pouvwa à la faveur d'un coup d'état militaire. Se te mo egzak mwen. Donk m pa wè pou ki rezon ke m te pwomèt, m te di l sou radyo, dè e dè semèn avan depa prezidan Aristide, epi pou tout moun panse ke m te dwe pran pouvwa a. Lè m te di m p ap pran l. Donk, petèt gen yon bagay ann Ayiti, moun pa respekte mo yo. Mwen menm, mwen respekte pa m. Senatè Guy Philippe, anpil moun konnen w kòm yon ansyen komisè prensipal ki fòme ann Ekwatè, nan lame ann Ekwatè. Ou genyen de fòmasyon anti-geriya, ou genyen fòmasyon ou abitye fè l deja, e ou vini la, ou te pwòpte Dèlma, ou pwòpte Kap Ayisyen, le Nò, ou pwòpte Nòdès, e aprè ou ta pral ann egzil, e anpil moun, anpil obsèvatè, anpil lòt moun pale de Guy Philippe kòm moun ki pwòch mesye dwòg yo. Kisa w ka di pèp la e jiskaske ameriken yo vin arete w la pou yon afè ki se yon bagay blanchiman, e aprè yo pral pale, avan sa yo pral pale de dwòg, aprè sa yo pral vire bagay la nan kesyon de blanchiman ki sòti nan lajan dwòg. Kisa Guy Philippe ka di popilasyon sou sa? Premyèman, m ap di nou ke tout lidè ki pran direksyon m pran yo, k ap defann sa y ap defann nan, ki bagay radikal sa yo, pou byennèt yon popilasyon, yo toujou gen pèsekisyon. Se nòmal, ou konnen, e statu quo a, moun k ap peze souse yo, k ap kraze yo, yo p ap janm renmen e nèg tankou m yo ki vin avèk lide sa yo, k ap pale de bagay sa yo. E sitou lè yo panse ke tout sa w ap di yo, ou kab fè yo vin tounen yon reyalite. Donk, ansanm e pati politik ann Ayiti ki te pè m, m pa konn pou ki rezon yo te pè m, e kòm senatè, e ansanm avèk anbasad yo, yo met tèt yo ansanm, yo kidnape m ilegalman. Yo pran bagay enkonstitisyonèl. Nou tout konnen l. Men okenn moun pa oze di l paske tout moun konn sa k fèt la, se yon bagay ki ilegal. Pa gen okenn akò ki pèmèt Etazini pran yon Ayisyen al avè l. Ke moun pa vin di m wi te gen yon akò ki te siyen ant Madeleine Albright ak Préval, se fo. E tout moun k ap di l yo, k ap repete l yo, yo konn se fo. Pa gen akò sa yo ki siyen. Ayiti pa gen okenn akò dekstradisyon ak Etazini sou sans sa. Sèl akò ki genyen dekstradisyon se akò de 1904, 1905 ki pa de miz ankò. Donk, tout moun konnen e ke se te yon bagay politik li ye. Dayè, mwen te yon senatè an fonksyon, selon atik 95 konstitisyon an, nèg yo vini o non de la demokrasi, o non de la lwa, swadizan kòm lidè monn lib la, yo kidnape yon senatè nan yon peyi. Nan yon peyi pòv, jisteman, paske nou se yon peyi ke yo pa respekte. Si m te yon senatè nan yon peyi blan, an Frans ou nenpòt lòt kote an Ewòp, yo pa t ap janm fè zak yo fè a. Donk nou tout konnen e ki sa k fèt la. Dayè, yo te di, yo vin la, yo fon, eskize m, yo fon gwo bagay, Guy Philippe, dwòg, dwòg, dwòg. E kan w rive, yo di w non, se pa dwòg, se twòp lajan w genyen. Kot lajan? Mande yo konbyen lajan yo sezi pou mwen. Ok, y arete yon nèg pou lajan. Mande yo konbyen kay yo sezi pou mwen. Mande konbyen lajan yo sezi pou mwen. Di yo ban m yon kont an bank kote m gen lajan ladan. Yo te pale de, yo te pale w lajan transfè ke w te fè, ou te voye bay madanm ou Ozetazini. Gon afè de kay, de se jan k ap pale. Non, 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 non. Madanm mwen, nan epòk la, se yon amerikèn li te ye, li ye. Li gen dwa gen kay li nan peyi l. Kòman? Sa se kay li. M pa fè okenn transfè bay okenn moun. Ba yo la. Depi tribinal Etazini tout bagay piblik. Ou pral monte, ou pral sou sit la, ou pral sou rezo a, w ap wè ke m pa gen yon goud sou okenn kont. M poze yo kesyon, poukisa yon nèg ta gen tout kòb sa a, swadizan, yo pa ba l okenn kòb pou l peye dedomajman, pou l remèt sosyete a? Poukisa yo pa sezi yon goud? Poukisa yo pa sezi yon kay? Di yo ban nou yon prèv. Paske pa gen okenn prèv. Lè yo wè yo pa gen okenn prèv, yo di se Sogebank ki te voye yon bagay pou yo, di m te depoze yon pakèt kòb. Lè m voye nan Sogebank, ou konn sa Sogebank di? Aprè tranblemanntè la, yo pèdi yon ekip dosye, pa gen dosye. Lè w mande Etazini kote l jwenn dosye pa l yo, yo di w bon, aprè 8 an, se yon ka depi 1997, ka sa a twò twò lontan, yo pa gen okenn obligasyon pou yo bay eksplikasyon sou li. Kounye a lè m di ki dènye fwa m te fè depo sou kont sa a nou di ke m gen anpil kòb la, yo di an 2000, de 2001 a 2003. 2001 a 2003, tout moun ann Ayiti konnen m pa t ka rantre nan Sogebank pou m al fè okenn depo, piske m te ann egzil. Alò nan Ayiti Aristide la, kote m te gen pwoblèm avèk prezidan Aristide, m rantre, m tèlman alèz, m antre nan yon bank, m fè depo, plizyè depo. Donk tout moun wè se yon kou monte, se yon dezòd, yon bagay politik. Dakò. Senatè Guy Philippe, e nou raple nou, ou menm, pandan w nan prizon laba a, ou pral plede koupab. E sa k pral fè ke yo pral ba ou 9 an prizon, e alaswit, 9 an pral tounen 6 an. Kisa k alabaz de sa, egzakteman? Premyèman, fò w konnen, ou pa ka genyen sistèm nan. Paske sistèm jistis Etazini an, se yon sistèm menm jan avèk, ki baze sou dwa, tip de dwa ke n gen an. Se jirisprидans amerikèn li ye. Kisa nèg yo fè lè yo bezwen pyeje yon moun? Yo akize w, epi yo pran 2 moun nan prizon ki gen 10, 15 an, ki di, n ap bese, n ap bese tan w nan prizon an, vin di wi, tout sa n di w. Di wi ou te bay misye kòb. Avoka yo di se yon ka ke nou pèdi davans, piske yo pa vle bank ban m enfòmasyon, Sogebank di l pa ban m enfòmasyon, donk avoka m di m pa gen jan, n ap genyen, se reziyen plede koupab, e pou yo kab ba w 9 an olye yo ba w 50 an. M panse ke se li ki te fè sans, e se sa anpil, anpil moun fè. Donk, yon lòt bagay ou pale, kòman l fè vin 6 an? Etazini, lè yo kondane w, ou pa fè tout tan w nan prizon. Ou fè 85 pousan. Epi gen yon lòt lwa, lwa prezidan Trump ki rele First Step Act, ki retire 1 an sou tout moun. Ki fè ke l vin 6 an edmi. Se sa l ye. Bagay yo la, yo piblik e tout moun ka al vizite epi y ap wè l. Ok. E, senatè Guy Philippe, èske madanm ou se ekwatoryèn oubyen salvadoryèn? Ki nasyonalite l oubyen, piske li. M p ap pale, m p ap pale bagay pèsonèl, m p ap pale bagay fanmi. Kòman? M p ap pale ni bagay fanmi m, pitit mwen, madanm, pèsonèl sa yo, m pa pale yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, senatè Guy Philippe, e jodi a la ou nan peyi a, tout moun wè ke ou jwi de yon popilarite on ne peut plus hors pair, e jodi a la popilasyon an pati dèyè w 100 000 goud, a di okenn dola, okenn goud, okenn santim pa bay kòmsi a de moun pou al manifeste an favè Guy Philippe. Kote yo kwè nan Guy Philippe. Ou yo kwè nan sa w ap di, diskou w ap veyikile. Jounen jodi a la, èske popilasyon an ka sòti wont pa rapò avèk senatè Guy Philippe ki anonse la koulè? Paske popilasyon an ap chèche yon bagay. Èske popilasyon an kapab ret kwè tout bon vre Guy Philippe ap sove yo? Gade, gen anpil moun anvan mwen ki bay diskou prèske menm jan avè m. Poukisa w panse popilasyon an pa swiv yo jan yo swiv mwen? Se paske yo konnen yo ka fè m konfyans. E yo gen rezon fè m konfyans. Paske mwen menm m ba w garanti pa gen anyen ke m ap fè la k pou pa enterè e bonè pèp mwen. E yo konnen detèminasyon m. Se sa k fè yo panse ke yo kab swiv mwen e m remèsye yo pou afeksyon sa a e pou jan yo swiv mwen. E m di yo, yo mèt kontinye. Mwen menm m p ap lage yo nan wout. Nou pral jiskobou pou nou jwenn nouvèl Ayiti ke n ap chèche a, pou nou jwenn Ayiti ke n ap chèche a. Donk, si l te fasil konsa, jan politisyen renmen pouvwa, politisyen sa ap annik monte sou tèt yon machin y al di menm sa m ap di yo, yo ta vizite Okap, vizite Gonayiv, vizite Wanament, fè menm sa m ap fè yo. Pou fè l, fòk popilasyon gen konfyans nan ou. Fòk yo konnen yo kab fè w kredi a. E m konnen popilasyon m nan fè m kredi a, e m di yo nou p ap desi e nou prale kote pou nou rive a. Dayè, se sa k fè ke yon peyi, yon ekip moun te met tèt yo ansanm pou yo kidnape m. Malgre ke yo konnen sa yo t ap fè a te ekstrèmman ilegal, ekstrèmman enkonstitisyonèl. Nou wè yo fè konplo jeneral pou yo fèmen bouch mwen. On konplo jeneral pou yo pa pase okenn nouvèl sou sa m ap fè. Bon, w ap wè, jiska ojodwi, gon seri de radyo, yo pa fouti, m ba yo defi fè sa w ap fè a la, pou yo pase nouvèl mwen. Yo pa kab. Donk se konsa, se sektè a, se statu quo a, se nèg k ap toupizi souse yo, ki t ap eseye detwi, pèp la konprann li, pèp la granmoun, e pèp la deside swiv mwen. Paske yo konnen m ap mennen yo kote m vle mennen yo a, kote yo menm yo mande m pou m mennen yo a, e kote tout moun t ap pwomèt yo t ap mennen yo a. Ok. E, alò, pa bliye nou sou 100.5 FM, radyo Télé Éclair, Télé Éclair chaîne 4, epi chaîne 30 lan, e Télé Variété. Men nou menm sou tout lòt platfòm yo, YouTube, Facebook, Senatè Guy Philippe. Jodi a la, gon mobilizasyon nan tout peyi a, kote tout moun ap tann Guy Philippe. Chak kote yo pase, ou dwe gen anpil moun dèyè w. Senatè Guy Philippe, an nou di, èske nou ka di, nou ka atann nou tankou anpil moun ap pale sa sou rezo, kòmkwa Guy Philippe se yon cho medyatik, e l ap bay, pa gen anyen serye k ap regle, e ki repons Guy Philippe ka bay moun sa yo, k ap pale de cho medyatik la? M ta di moun sa yo al bay cho pa yo. M ta di yo al fè cho pa yo, bay cho pa yo. Si l fasil konsa, si se yon cho li ye, poukisa yo pa fè l? Pa gen youn, pa gen youn ki pa ta renmen. Pa gen yon nèg la nan politik oubyen nan sosyete sivil la ki pa ta renmen Guy Philippe jodi a. Pa gen youn ki pa ta renmen gen tout yon pèp k ap swiv li. Bon, si l fasil konsa, poukisa yo pa fè l? Tout la ta reve tankou m, men yo pa gen lè kouy pou yo fè sa m ap fè. Yo pa gen lè kouy pou yo di verite jan m ap di l la. E yo pa gen lè kouy pou yo fè sa pèp la mande yo fè a. Donk, si l te fasil konsa, ke lòt moun fè l. Mwen, m pa gen foli ewo non, m pa gen foli bagay non. Men mwen refize wè pèp mwen tèt anba tout tan. Mwen refize wè Ayiti imilye e Ayiti ajenou aprè tout sakrifis zansèt nou yo fè pou kite eritaj sa yo pou nou. E mwen, mwen di, m prale jiskobou, jiskaske m rive mennen pèp mwen kote l bezwen ale a. Se pou bonè pèp la sèlman ke m ap fè l. E ankò yon fwa, on nèg ou panse se on cho, al fè cho pa w. Tout nèg ta renmen gen ti cho pa yo, al fè cho pa yo.